nan pey da iti, fok nou do jouni an son, jouni tet chaje, ebe kote yon nan, e, kolaborate, ja oubel dorsina, an dansi, e, se endede la, mèdam zè mèsyè, ebe manke moun, manke moun joudia, manke moun, mèdam zè mèsyè, ebe kote, doke nega gzama, ebe manke, fini avek, e, lavi, edwin, ki se yon nan, ebe, sitwayen kap travay, an sa magja oubel dorsina, an dan institisyon sa a ki gen pou e bus e demantle bandi e doke dezame bandi, doke se sa, be jiska prezan, nek sa bako dezame yon ken bandi teki doke se an peyi difisil, nou pal invito gen detay avik tete ki pal di nou koman sa teye e be ou pal sezit an de aksyon, e, be nek jene fyou pose nan peyi sa a Donk ki do pey sa son pey difisil, tout bon son pey difisil Pase jiska prezan, ne genefi ap volo kamyon moun Ne genefi ap kidnape moun E joudia ne yo manke fini avek Edwin Se en nan DDR, menamse monsi Reti sou videwa jiska la fe pou tende sa kwa al diyo Natounen Respen moun ve An ali la Avan ali nan kestyon neg jama a Ikyo Mdeget ap ali nou <laughs> Fekwaing sus Ebe eh yo konen fekwaing He <laughs> he he Eske nou yon imaj ki sou ekran? A iti difisil. Ou aktuelman la, kongou a kap pase nan peyaj, a mte di nou yer deja. Nek jen nef yo, yo pa choume vre. Nek yo kontin yo de ap detou nan kamyon, dè yon diya la, dè gen pil kout belke ap tirri. Pendant journée en sous-zon d'ouïa là camions camion et que tu as à détourer. ça dit que pas chômé révolutionnaires bokatri de gale toujours as toujours continué tu as continué à détourner camions, voler bagaille moun sous la saline parallèlement n'est que j'ai pep yo yo stratégie là à as il y a des cibles, il y a des gens qui sont même pour attaquer. Et l'homme dit GPEP, il faut me rappeler ça, même si on me dit, je ne pas parler dans le sens, parler sur les gens, dans le sens présenté au tout le temps sur l'écran, je ne vais pas faire ça. Il dit, sur la page Facebook, il y a des photos... et pour photo qui a été publié, je ne pas faire ça encore depuis deux semaines. Je On vais pas publier photo de sur les réseaux chargés. Il y a paquet de tout l'IME. Na, tou lime on doumien là qui c'est madame nèg village qui ke était kembe sous sous zone frontière là yo là yo un bureau de VA m'déposer parce que ba yo là c'est même pareillement yo nous m'a <laughs> yo de petit jeune et puis là fait des blousa dans le pays la police va s'occuper yo pour qui ça me grave pas m'pas perdre du temps même qu'a toujours nous avons tient formation pour nous connaître comment le pays a fonctionné. écoutez donc lordigepep I kompri vite lom. Sa a di ouwe la dan Jeff nan Kanaran. Ouwe Izo. Ouwe Kempes soubele koun yaka la habite nan 5e avenu. E, misye la nan D4 la nan Ouyele Joule, misye habite. Kempes. Ou pat kon sa, ebe mdou sa. Sa a di ouwe, ouwe Dede, Krekoko nan JPEP. Ouwe Mano Izo. Ouwe Ti Lapli, se menm ekip la. Ouwe Ti Gabriel Site Soleil, kap komande Boukline. Timmakak pas là. Mes frères, Timakak la monsieur toujours là. Eh ben écoutez, tout n'est pas ça, formé coalition GPEP là. La. <laughs> Tenez bien, oui. Ça dit, tout formé coalition GPEP là. Quand nous avons, gardez-vous à ce qui passe. passé. Nous a fait des attaques ciblées. Avant, nous avons fait ça. Nous attaqué un pasteur qui est très connu sous ta barre là, qui habitait même côté avec Evalia Bopla. Yo atake Kay, ansyen senater, eh, Kalmura Kantav. Ki sa so woy ouve? Yo atake son oto. Yo boule de choum son oto. Yo volo masin. Yo boule. Ajan sekurite. Yo bagen nouvel. Yo ale Kay Marilu si bonom. Yo kidnapel. yo deplase ak li, yo pose l kestyon apre sa, yo, yo libere l son mesaj ke yo vwe. Ebe, eh imaj wap gade sou ekran la, jodi an, se, justeman, kordonateur, CNDDR lan, yon se sorti tout pre lan mor. Imaj wap gade sou ekran, preske menm realite, ak atak juj morin te subiya. E ki kote yo atake misye Yo atake l nan li la voa 14 Maten an Nan mouman l ta deplase pou la chache timoun menen l ekol Nan yo vide bal Sou, sou machin misye Jan wap gade la sou ekran Selon informasyon Ki partaje Machin nan resevo an viyon 13 katouche E heurezman Pan nek sa ou pa timoun tou A <laughs> yo pa timoun He <laughs> heurezman pou misye I, I bagan en an I mwen blese, gen le manti nan men wè nan pye, men, se si pa telman grav, men, misyo pase tou pre lan mor, joun wè machina krabine, se kout bal, e se si bal gwo kalib, ki eklate vit lan, machina resevo anvion 13 bal matin, anan li la vwa 14, padan misyo te soute la tabral, chache ti moun menen l'ekol. Misyo rele, Edwin, Florixil, I se kordonate, komisyon, ki la, pou fè des amèman, ak reinsersyon sosyal la. Fak yon problem. Onjou nan kompren, saf ke jan mwen bay lan yi la, ti milyen, ta san bli apse a preske pété, paske bay ou depase. Bay ou an pel. Se yon di di, yon la, Mishu man ki perdi la vi l maten, yon. Edwin Floysil. Se, e, bon, Diyo ki epanye Mishu, ou bien, salap se vi yo, ou pa konen. En a gi si pa fin ti moun. E, Madeleine Joseph. Dok, yo krible bashi nan bakout bal. Mishu blise, men Mishu pardon. En tou ka. Parce bah que tout ça aussi, message messages qu'on e a peut-être qu'ils sont d'un côté ou de l'autre. E on ne sait pas. Je pense qu'on est en train de... Comment l'on dit en miaglé On est en train d'orsena dormir Il faut que je sois très prudent. Il faut que je sois prudent. Parce que même si tout ça est en train de l'essentiel, quel que soit le monde, je ne suis pas pour personne mourir dans ce pays. Ceux qui font des abus qui font une méchanceté Nèg sa ou ka toujours mis en côté pour machine pas frapper. Mais yo. on pas prier bon Dieu pour nèg mouri. Faut pas faire ça. Et malheureusement, politique en Haïti nèg yo fait ça en ville. Nèg la c'est adversaire politique ou il a prier pour mourir pour pour mal river. Pas un problème. Et konsort retouyer jovenel là tout. là. mange l parce que a toujours voulu pour pour pas là et puis mais mais ça qui passé monsieur mouri, il croit qu'il a gorge au pirette. Tout nek ki ta diabal yo, yon bakal nan pale nasyonal. Tout nek ki te souwete pou l parla yo, tout nek anbe yon lwen. Ouè, ouè, mbaka nan politik la, non? E politik la, trou sal nan peyi, ya mwen m'oblige yon ta distans, m'ap suiv. M'ap suiv. An ki te sa, an wali la, avan nan pale lot dosye. padan sou dosye sa, men avan, alle, et, avan kite sa, padan ap salye kek mi Diana Grandans,